Sòm 124. Bondye ap delivre pèp li a. Se yon chante David pou yo chante lè y ap monte lavil Jerizalèm. Si Senyè a pa t kanpe pou nou, kijan sa ta ye? Se pou pèp Izrayèl la rekonèt sa. Wi, si Senyè a pa t kanpe pou nou, lè moun yo te leve dèyè nou an, yo t ap vale nou tou vivan lè yo te move sou nou an. Dlo t ap kouvri nou, lavalas t ap pase sou nou. Wi, lavalas t ap pote nou ale. Ann fè lwanj Senyè a ki pa kite lènmi nou yo devore nou. Nou chape tankou yon ti zwazo ki chape soti nan pèlen chasè fil pèlen an kase. Nou chape, n ale. Se Senyè a k ap pote nou sekou. Se li menm ki fè syèl la ak latè a. Sòm 125. Senyè a se pwoteksyon pèp li a. Se yon chante pou yo chante lè y ap monte lavil Jerizalèm. Moun ki mete konfyans yo nan Senyè a, yo tankou mòn Siyon an. Tankou l, yo pap janm brannen, y ap la pou tout tan. Menm jan mòn sou rebò lavil Jerizalèm yo pwoteje lavil la, se konsa Senyè a ap pwoteje pèp li a. Depi kounye a ak pou tout tan. Non, mechan yo pap gouvène pou tout tan sou peyi ki pou moun k ap mache dwat yo. Si se pa sa, moun k ap mache dwat yo ka rive fè sa ki mal. Senyè a aji byen avèk moun k ap fè byen, avèk moun k ap mennen yon lavi san repwòch. Men, kanta pou moun ki vire do ba ou yo pou swiv chemen kwochi, se pou ou disparèt yo, ansanm ak tout moun k ap fè mechanste. Benediksyon Bondye sou pèp Izrayèl la. Sòm 127. Ala bon Bondye bon! Se yon chante Salomon pou yo chante lè y ap monte lavil Jerizalèm. Si se pa t Senyè a ki bati kay la, travay moun k ap bati yo pa vo anyen. Si se pa Senyè a k ap pwoteje lavil la, travay moun k ap veye yo pa vo anyen. Sa pa vo lapenn pou nou leve granm maten pou nou kouche ta, pou nou travay di pou n ka manje. Paske, lè Bondye renmen yon moun, li ba li tout bagay pandan l ap dòmi. Pitit se kado Bondye bay, se yon rekonpans pou manman ak papa. Menm jan yon sòlda santi li gen kouray lè l gen zam li nan men l, se menm jan an tou pou yon moun ki fè pitit gason depi lè l te jèn. Ala bon sa bon pou moun ki gen anpil zam konsa! Li pap janm wont lè li kanpe nan pòtay lavil la pou l diskite ak moun k ap chèche l kont. Sòm 128. Sa bon nèt pou obeyi Senyè a. Se yon chante pou yo chante lè y ap monte lavil Jerizalèm. Ala bon sa bon pou ou menm ki gen krentif pou Senyè a, ou menm k ap mache nan chemen li mete devan ou lan. Avèk travay ou fè ak men ou, w ap jwenn manje pou ou manje. W ap kontan, zafè ou ap mache byen. Madanm ou ap tankou yon pye rezen k ap donnen anndan lakay ou. Pitit gason ou yo ap tankou jenn ti plant oliv tout arebò tab ou. Se konsa Senyè a ap beni moun ki gen krentif pou li. Se pou Senyè a rete sou mòn Siyon an pou l beni ou. Mwen mande l pou l fè ou wè lavil Jerizalèm rete kanpe jouk jou ou mouri. Mwen mande l pou l fè ou wè pitit pitit ou yo. Benediksyon Bondye sou pèp Izrayèl la. Pawòl Bondye. Sòm 113. Lwanj Senyè gen bon kè a. Lwanj pou Senyè a. Nou menm k ap sèvi Senyè a, fè lwanj li. Se pou nou nonmen non l depi kounya epi pou tout tan tout tan. Depi kote solèy leve jouk kote solèy kouche, se pou yo fè lwanj Senyè a. Senyè a domine sou tout nasyon yo. Pouvwa li moute pi wo pase syèl la. Pa gen tankou Senyè a, Bondye nou an. Li chita anwo nèt, li bese je l pou l wè sa k ap pase nan syèl la ak sou latè a. Li bay pòv malere a men pou l fè l leve soti nan pousyè a. Li wete l nan mizè. Li fè l chita menm kote ak chèf yo. Wi, sou menm tab a chèf pèp li a. Li bay fanm ki pa t ka fè pitit la yon fanmi. Li fè kè l kontan lakay li, li ba l pitit. Louwanj pou Senyè a.